Men ou te poze yon kesyon talè, m te vle retounen sou li. Poukisa moun yo, y ap kite e Chili, pa egzanp? M t al Chili an 2017, mwen fè 10 jou, mwen monte desann nan tout kote ki gen anpil moun yo, m al nan legliz, etsetera. E jiska resaman, m ap pale avèk de moun. Gen yon bagay pou n konprann. Chili se yon ekonomi k ap mache, pa gen dout sou sa. Dayè, se peyi ki gen pi gwo nivo revni nan tout Amerik Latin nan. Donk, lè w fin kite Etazini ak Kanada, se kote ki gen meyè kondisyon lavi pou moun viv. Dayè, mwen gen youn nan dam ki te vin la ki di sa. Li pa wè okenn kote k konpare a Chili, tout kote l travèse yo, pa rapò a devlopman ki gen nan zòn nan. Mentnan, salè minimòm Chili tou se 420 dola ameriken, ki kanmenm, m ta di, bokou pli elve konpare a isi, se pratikman 41 mil goud, pandan ke ann Ayiti se 10 mil goud. Chomaj Chili se yon bagay ki mwens ke 10 pousan. Men, kisa k pase? Lè Chili t ap absòbe Ayisyen yo, dan lèzane 2015, 2016, 2017, pa t gen okenn kondisyon pou rantre Chili. Se w achte yon viza, achte yon paspò, achte yon tikè, epi w rantre. Mentnan, majorite moun yo te genyen yon pèmi de travay ki tanporè pou 12 mwa. Sa vle di ke se chak ane y ap renouvle pèmi an. E kisa k vin rive? Pou de rezon ke Chili pa devwale, ke Ayisyen yo di ke se rasis, paske toujou gen travay, moun yo jis deside pou ke yo rann li pi difisil jodi a pou ke yon Ayisyen kapab renouvle pèmi li pou l kapab travay. E rechèch ke m fè sou pratikman prèske 150 mil moun ki lòt bò a, genyen prèske plis de 50 pousan ladan yo jodi a ki gen difikilte pou yo renouvle pèmi travay yo. Donk se pa yon foli k fè moun nan deside kite Chili pou l ale Etazini. Kontrèman a sa anpil moun konprann. Sèt, Chili se yon peyi devlope. Dayè Chili pa nan kategori mwayen, se nan kategori revni elve ke l ye nan mond lan. Men, lè w ap gade sitiyasyon Ayisyen yo pou ke yo renouvle pèmi travay yo, li vin fè ke yo oblije ap chache lòt opòtinite. Mentnan, kisa k pase lè ke yo pa renouvle pèmi an? Ou pa renouvle rezidans moun nan tou. Lè sa a, Ayisyen oblije fè yon djòb ki ilegal e ke y ap peye li pi ba salè minimòm. M pa konn si w konprann mwen. Paske si djòb la pa legal, moun ki ofri w li a se yon favè ke l fè w, paske w pa gen papye. Donk, ki vin fè ke gen yon bann Ayisyen ki an difikilte pou ke yo akimile. Paske lè w ap travay, m pa kwè pèsòn moun ta renmen travay sèlman pou l ka manje. Men w ta renmen travay pou w ka akimile, pou w ka fè yon bagay ak vi w aprè 10 an. Donk, lè moun nan nan yon sitiyasyon konsa, moun nan di tèt li ke gen nesesite pou ke l chache meyè kondisyon lavi e yo konprann trè byen ke Etazini kapab ofri sa. Sèt, gen anpil movèz enfòmasyon, gen anpil raketè sou pakou w la ki fè ke vwayaj la koute osi chè. Paske lè m mande de moun Chili, poukisa l 10 000 dola? M pa wè sou ki baz ke w sot Chili w al Etazini ke 10 000 dola, se machin yo pran prensipalman, travèse Pewou, etsetera, etsetera, Kolonbi. Yo di m non, se paske tèlman gen raketè sou chèn nan, yon bann Ayisyen ki yo menm egzije moun nan yo bokou plis, paske si moun nan pa bay li, men sa k kapab rive l, donk ki fè ke an reyalite, li vini moun yo osi chè konsa. Gen moun ki poze kesyon, kote moun yo jwenn lajan pou yo peye vwayaj la? Men si moun nan ap travay ilegalman, donk gen yon nivo lajan ke l pa genyen, paske salè ke l jwenn nan pi ba ke salè minimòm. Men sa w pa konprann, se anpil nan moun Etazini yo k pral resevwa yo ki sipòte moun sa a ki Chili. Donk, se pa nesesèman moun nan ki gen anpil lajan ki akimile 10 000 dola nan pòch li konsa pou l peye yon vwayaj, men l gen anpil sipò de moun ki ta renmen ede l kite sitiyasyon an, ki sipòte yo pou kapab fè travèse a. M t anvi mande w la, èske mouvman sa a k ap fèt lan, kote anpil Ayisyen ap kite peyi an, èske sa genyen de konsekans sou ekonomi pa nou an li menm? Trè byen, Guerrier. Youn nan premye konsekans se mendèv. Sa vle di ke ou gen yon ekip de fòs de travay nan peyi a ki te kapab itilize si peyi a t ap mache, ki yo menm al sèvi lòt koz, y al devlope lòt peyi. Mwen wè yo Chili, Sendomeng, moun yo ap travay nan tout bagay. Yo nan konstriksyon, yo nan tout yon ansanm de bagay. Donk fòs de travay sa a, ki li menm te kapab ede kreye richès nan peyi a, nou pa kapab fè l. Mwen sonje m t al Chili pandan 10 jou a, 10 jou a 1, te gen moun nan gichè otèl, nan front desk otèl la ki te ayisyen. moun k ap fè chanm, tout kalite. Donk, yo okipe yon ekip despas. Donk, fòs sa a. Men dezyèmman, se sèvo a. Non sèlman bra, men osi sèvo. Jodi a, Guerrier, m pral ba w yon chif la ki ekstrèmman grav. Ayiti, 84 pousan moun ki.